Se sa, donk pa rapò a albòm nan, ou pran ti break la sou jwe a tou. Pou fokalize sou albòm nan oubyen nou jwe nòmalman? Bon, nou jwe, nou jwe. Si w wè wikenn nan rive nou pa jwe, se pa klè. Petèt dèfwa nou andwa pa pwograme. E lè nou pa pwograme a tou, nou pran kòm yon avantaj e pou nou tou pwofite travay. Ok. What do you want your legacy to be? You. What is it again? What do you want your legacy to be when you're no longer here? What is that legacy? What is it? Gazzman, yon moun tout moun, nèg ki trè senp, jovyal, e kisa ankò, blagè, se yon nèg ki toujou sou, toujou ap ri. Ou konprann? Just remember me as a nice guy. Ou konprann? E m toujou la pou moun. Dèfwa menm moun m la pou yo lè m bezwen yo menm m pa ka jwenn yo but that's okay paske se m santi ke m se yon moun ki nan yon misyon. Ki vle di sa k de sa ki deranje m, sa ki deranje yon moun, li deranje m. Ou konprann? Paske m pa konnen si m jwenn manman m, m leve m jwenn manman m konsa. M pa konnen si se bò kot manman m mwen pran paske manman m, ou konprann, papa m te gen nenpòt, li fè 4 avèk manman m, papa m te gen nenpòt 10 konbyen timoun deyò, manman m pran tout, mete lakay la. Èske ou gen yon moun nan vi w kounye a la, nan moman an? Ou gen yon moun nan vi w nan moman an? Se sa k komik lan. W ap chèche m kòt. Ou konnen w gen dwa pou poze yon kesyon, pa vre? Se nan cho mwen menm a Pipo ye la. Se lakay nou ye la. Si se jalouzi w ap fè la, fè m konnen. Èske ou gen yon moun nan vi w? Pipo te poze m kesyon sa a avan m vin la, m reponn li. Plas ou la, plas ou la. Plas ou la. How many kids do you have? Konbyen timoun ou genyen? W ap mande yon timoun konbyen timoun li genyen? Konbyen pitit ou genyen? Ah, pèsonèl. Bon, son bay istwa piti sa k t ap di se pitit ou te ye. Ki bagay sa te fini? Oh, bagay sa fini dousman. Se yon piti k t ap bay manti. Misye disparèt? Non, ou wè, ou janm tande l ankò. Bagay sa, misye, yo t al fè ADN, tout bagay. ADN, sou Kap Ayisyen, misye Pòtoprens. ADN nan pwouve ke se manti. E misye pa pitit ou? Non, m pa janm jwenn ti gason yon fwa, m pa menm konn misye menm non. Non, men sa te ka rive lan mizisyen, bon flannè ap monte desann epi ou lage yon bagay yon kote epi ou bliye. Sa te ka rive tou, non? Non, paske ou ka mande tout nèg ki pase djaz lan avèk mwen. Ou ka mande Ali, ou ka mande nèg yo la aktyèl. Lè m al an toune an Ayiti, si m fè on mwa an Ayiti, oubyen on mwa edmi, oubyen 15 jou, m fè 15 jou m pa janm nan afè fanm lan menm. Si se on mwa tou, m fè on mwa m pa nan afè fanm. Paske m toujou di sa, nèg yo, yo menm, se yon gita nèg la ap jwe. Li kapab fè nenpòt bagay, epi aprè l vin jwe, but mwen menm, tout bagay yo se la y ap sòti. Se nan nanm, se anndan. Men, w alèz pou bay manti sa. Non, sa pa manti. Non, sa k fè m just m ba w referans, ou ka mande nenpòt mizisyen. Ou ka mande rele. Enben, mizisyen sa yo, yo dòmi nan, yo nan menm chanm avè w. Ou konnen fò l ban m. Èske yo nan menm chanm avè w? M pa konprann. Menm chanm avè m? Enben, kijan pou n al mande yo a? Non, non. Gade, ou wè lè w ap chache bay manti, Pipo se yon granmoun li ye la, pa vin bay manti a, silvouplè. Ou ka ban m manti a, wi, ou pa bezwen bay Pipo manti. Ou pa t la, ou pa t la. Ou wè. Ou pa t la, ou pa bezwen fè jalouzi, ou pa t la, ok? Bon, antouka, antouka. Sa e mantè k ap bay mantè. Sa e mantè k ap bay mantè manti. Non, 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 m pa ba w manti. Bon, bon, m di w, ou te, bon, ou rele Ali mande l. Bon, Ali. Ki lòt nèg m ta di w ki nan djaz la? Non, men vèsyon bay la. Ali ap bay menm vèsyon an tou. Non, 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 non. Rele Marvens mande l. Yo tout bay menm vèsyon, wi. Rele Ti Ari mande l. Wè, depi m fin, dayè, lè m Ayiti, depi m fin jwe, m se premye moun ki kouri antre machin nan, nan machin nan m ale. Donk ou mande m rele pechè pou m mande pechè, èske pechè fè peche? Ay, ay. Sa w fè la? Bon, pechè fè peche, men se pa pechè sa. Se pa pechè sa. Wè, se pa pechè sa. Dakò. Aprè 15 jou toune a. Hein? Aprè 15 jou toune a. Bon, m te fè yon toune, m fè premye fwa la an Ayiti, 52 prestasyon. Wow. Frè, bon, je te le jure. M pa bay manti sou sa menm. E gen moun. 52 nwit tankou yon sen. Wè, paske ki sa li ye? Sa nèg yo ap jwe yo, se dwèt. Mwen menm se gòj. Ok. Se nanm, sa ki vle di. Non, bon, gen dwa fè bagay an silans, monchè. Non. Just gòj ap di di Non, non, non. Non, non, konsa. Non, ou konprann, so. Gazzman vin la ba nou istwa, ay, ay, ay. Mèsi. Se gòj. Non, se gòj. Donk, bon, mwen se nou pale tout bagay. Kounye la, e fanatik Disip, e yo mèt konfyan, yo mèt poze, yo mèt relax. Paske m santi gen ti enkyetid. Non, non, non. Yo, tèt frèt. Tèt frèt. Tèt frèt. Konprann, gen bagay. Konprann? M kwè nan sa, nan sa m tande yo la. Nan sa nou travay yo la. M kwè. M panse ke se yon albòm ki ka gen 16 mizik. Konprann? Epi bon, 16 oubyen plis tou, plis ke sa. Ok. Men èske jodi a nou wè l trè alamòd, djaz ap fè gwo konsè, 5000 moun, 6000 moun, nou wè dènye chwa Arly Larivière, Senfoni, Medjy, e èske Disip poko gen sa la, lan kalandriye l, on gran evènman, èske li pa lan pwojè ou menm? But, felisitasyon a yo, tankou Arly, Medjy, a tout djaz, Klass, konprann, ki fè li Paris avèk tout lòt Alan Cavé ki gen pou l fè la, ki pral fè li, so, m di w, ey, lè nèg yo fè bèl bagay, bagay ki bon konsa, li bon pou mwen, li bon pou peyi a, li bon pou nou tout. Ou se endiskitableman youn lan chantè ki bokou pli eme e lan kominote ayisyèn. Non, m fè yon sondaj lòt jou ke, alò, sondaj pa m, m pa ka di ke li se yon verite absoli, men a mon nivo, m te fè yon sòt de top 3, e dan 97 pousan chwa yo, non w toujou soti. E ki bay enpresyon petèt ke yon gran evènman avèk Gazzman Couleur e ta dwe bay rezilta. Donk sa pa lan pwojè w ditou. Oh wi, oh wi, oh wi. Li lan pwojè m. Would you do a reunion with Nu Look? Demen si Dye vle. M pa gen pyès pwoblèm ak sa ditou. Paske E m panse misye bezwen bagay pou kò li, li pa ta oblije al la. No, I'm just asking. Si l ta fè, you know, if yo ta vle. Non, m pa gen pwoblèm sa ditou. Men Tiko bèl anpil wi jodi a, m pa konn si w wè sa. Li konnen m t ap vin la. Wè pandan ou gon jan w met men w lan machwè w la, epi m just wè w bèl, man. Li konnen m t ap vin la. For real. Wè, wè, m ba ou l spontaneman, jan mwen la. Ou gon jan w met men w lan machwè w la, m di, waw. M konnen fanm ayisyèn, men nou toujou nan machwè. Kwafi sa fè w byen tou, wi. Mèsi anpil. Ann avanse. Wi. E, ki kesyon an te ye ankò? Non, nou t ap di, yon gran konsè, yon gwo evènman. Oh. Wi. Mwen menm, I'm open for everything. Ok. Depi se pou mizik la, pou peyi nou, ou konprann sa m di w. Bon, si m fè yon konsè avèk Arly, oubyen ansanm avèk Richie, bon, kòb la pran ba legliz. Ok, ok, ok. Men se pa kòb la ki enterese m. Non, non, just fè bagay ke moun panse ke yo pa t ap janm wè. Ok. E aprè, kòb la ba legliz Notre Dame, bay moun ki nan welfare. Ou konprann sa m di w? Ede kòmsi bay moun ki pa gen mwayen. M pa menm bezwen kòb la. M pa bezwen. Anpil moun spekile sou laj ou, yo ba w tout laj. Finalman, dans la cinquantaine ou dans la soixantaine avancée, Vampire. Menm si w pa bay laj la. Monchè, ban m wè. Vampire. Kiyès nan laj yo m ta bay la? La trentaine. Bon, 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 yo ka chwazi sa yo vle. Men m di w, èske w panse a retrèt ou pafwa? Monchè, m tèlman renmen mizik, man. Ok. E m pa panse a retrèt, non. But mwen menm, m gon tanperaman, e, kòman m ta eksplike sa? M pa vle kòmsi m ta di w pouse mizik lan ki pouse m, ki mete m deyò. Ou konprann sa m di w? So, m ap toujou renmen mizik, but en toute chose, il faut considérer la fin. So, fò m kite mizik la avan l kite m. Paske gon kote w ap rive, w ap woule kò w, nan do, mwen m pa vle sa rive. Fò m, wè, m avè w la, jou w santi w wè m pa kapab ankò a menm. Di m sa. Please. Di m sa ak otorite, pase m lòd. Pase m lòd. Paske w wè, lè w renmen mizik nan nivo ke m renmen mizik, nan nivo ke w renmen mizik lan la, ou p ap janm santi, sitou yon nèg ki sou sèn dèzane, dèzane, k ap fè bagay, k ap jwenn bravo, k ap jwenn tout bagay. Yo pa wè yo menm k ap pral nan moman feblès yo, y ap toujou panse ke yo kapab. Silvouplè, m di w sa. Bon, m di w sa. M di Gèdès frè m sa. Jou yo santi yo, bon, ou wè m plis ke Gèdès. Ou wè m pase Gèdès Nepols. Jou w santi w wè m pa kapab ankò menm, kòmsi m ta di w yon dan rache, ou konprann sa m di w yon bagay, se gaz, ou te di m pou fè sa pou mwen. M mande w sa pou fè l pou mwen. Ok. E mwen menm se dènye kesyon m pou jodi a, paske m panse nou pale anpil koze jodi a. E Tiko, ou gen yon kesyon? E cheve a wi, m ap eseye konprann sa k ap fèt la. Ou pral avè l? Sa k fè w chanje koulè yo konsa? Like, kisa k pase nan tèt ou? Èske gen yon, se yon, it's a way of expressing yourself? Like, what is it? Kòm nou menm fanm, when we go through a big transition in life, nou koupe cheve nou. Ok? That's what we do. But for you as an artist, cheve w, you play with it. Bon, ou chanje l tankou fanm chanje pantalèt yo, excuse my expression. But what is it? I think m toujou mete tèt mwen, m pa moun kòmsi m ta di w ki aji tankou atis, kòmsi m ta di w ap, bagay tankou se mwen, mwen, se mwen, this, that. No, m just feel like, as an artist, dèfwa fòk ou fè bagay ki yon ti jan diferan.